Prefere nou gate zanmi pa di plis bagay. Depi lotrejou m pa pale avèk li pou pawòl sa, pou bagay sa. Pa vle pou mwen tou pou gen diskisyon. Non, pap gen diskisyon. M ta byen renmen wè Alex pou l di m kisa l konnen m fè ki pa bon ki fè di. W ap wè l kanmenm cheri paske se mennaj ou ye, ou ka al lakay ou yon jou, m ka montre w li, ou ka fè konesans. Oh, e pa non m tande k ap kriye a Chienne? Mwen menm. Wi, ou menm. Ebyen, avanse. M tande non se pa mwen. Oh! Men ki grimas w ap site non m la? Ki grimas? Ala granmoun sou moun. Nou pa fout fè bgy pou afè moun nou menm. Mwen pa fout fè afè la vin deranje m ladann. Bon midi sa ou vin fè afè ou vin deranje m ladann. Oh. Epi e non Jian wap site granmoun. Epi se non wap site. Sa ka vin site non, e sèl ou gen Jian. Oh oh. Gad fanmil granmoun nan kounya la. Si w te fè yon sèl ami an. E konsa nan fout mouri a mwen fout fè afè w nan vin peye afè yo pa fout nan wout nou nou ye kounya si w te fout fè se ki m bloke la mwen. E non wap fout site a. Fout demache kò nou la tande nou menm fout demache kò nou la vin deranje moun la. Gad fòm pantalon. Ou vin deranje moun la menm. Fè afè m vin deranje m. Salòp yo vin ap vin anmède moun yo fout manke bloke senti m la ou peye pou tout di konsa la. M gen fanm nan peyi m ap fout bank piti m ap vin anmède m. E tou di deja. Yo Alex man, ou pa konnen Rosidor vin esplike m lakay la lotrejou man, di Maya manke tire l. Maya menm ba l dlo man. Pandan, swadizan pandan l ap pale avèk Jose. Bagay serye w ap di la? Ya man. Sa m pa konnen man, so misye menm di m Maya ba l plizyè blo kouri l kouri man. Oh! Misye di l tande bri tire. Nou pa ka gade sa konsa non frè. M di w, Rosidor e zanmi nou nèt li ye sa papa. Alèz menm. Nou pa rete misye tiye Rosidor non mèt la. Fòk nou met men nou nan pat la wi. Jamè monchè. Mwen menm baz m tap bay misye konsèy pou l bay vag. M ap pral nan fanm misye. Ah non monchè, ah non monchè. Misye fè bagay men pou l fè piyay sou fanm ni an monchè. Piyay nèt. Non sa e grimas mèt la. Mwen m gen zam tou mèt la. N ap kolabore mèt la. Mwen m gen zam tou frè m. Mwen m gen zam non. Mwen m pap fè djòlè, m pap met zam deyò. Mwen m gen zam tou mèt la. Si Osdor bezwen zam, Osdor mèt tcheke m menn. Ah, misye te di yon bagay m apresye men. M te pale a misye, misye te di m li bay vag nan ti son la men. Ah, ou vle di pou sa pa. E pa pou sa non baz, e pa pou sa non men. Sa vle di m pale a misye men, si misye gon pwoblèm, sa vle di m gen Non monchè, fòk nou kolabore. Li mèt Osdor te nan sèl mèt la, men fòk konnen zanmi m li ye. Sa ka rive ke m ka pa vle. Eskize, eskize. Sa gen la, sa gen la. On apèl men, se yon moun ki ap rele m la. Ok, wè, wè, e sa. On moun ki t ap rele m, so m voye l ale, sa pa enpòtan men. Wè, e sa m t ap di w la men. Dayè mèt la, nou pa kite misye tiye Osdor mèt la. Alèz monchè, fò n rele misye. Maya raz tou mèt la. Maya raz tou menm. Yeah, ou pa ka pa fanm nan. Kite l mèt la, hein. Misye vle nenpòt may fanm nan ba li, swadizan di li pa t nan sesi, pa t nan sela, li kwè fanm nan, epi chak moun li wè nan lari, bay moun presyon men. Nou pa ka gad bagay sa ak je men. Ah mwen monchè m pa gen pwoblèm mèt la. Dayè kòm m gen lontan m pa wè Osdor mèt la, nenpòt lè w ta wè Osdor, di Osdor m gen zam la, depi li mèt vin prete mèt. Wè mwen menm mèt la, ou wè depi lè ou te fin tire kou sou misye a m te kenbe w la, m te kanpe top la. Depi lè sa mèt la, m te toujou di konsa ke nenpòt ki moman mwen m pral nan fanm misye a tou. Paske si misye ap tiye m, misye ap tiye nou tout mèt la. Paske mwen menm mèt la, nou pa ka gen Osdor la pou nou kite misye tiye Osdor mèt la. Di Osdor nenpòt lè l bezwen zam mèt la, se pou l tcheke nou. Di misye nenpòt lè l bezwen zam, li mèt tcheke mwen, pou m wè pou m ap lage fen nan men. Monchè nan lari nou ye. Mwen monchè patnè moun ye monchè men. Oh! Kèt men! Shedor! Yo pa gen danje menm. La e mèt la. Mwen te kòmanse kont Osdor men. Men misye grapyay twòp mèt la. Misye pa bay ou pa ka pa konfò. Bagay sa pa bagay osi men. Mwen tire moun. E m p ap lage w nan men ankò, tande papa. Yo, nan lè te ban m kou a, bagay la te sou mwen. E vre? Te sou mwen m di w monchè. Ou te sipoze prete m li m te pase byen monchè. Cheri m. Kòman w ye? M anfòm cheri, sa k ap fèt? Mwen byen, e ou menm? Sa k pase? W ap vini si w pa rele m pou di m sa? M panse manmi m t ap rele w manman. Ou vin pase kanaval la ak papa w? Non, e pa vakans kanaval la non, m tou vin nèt wi papi. Oh! Konsa menm pitit fi m? Wi, mwen vini wi. Kòman? Gen yon enkonvenyan dèyè a, pale avè m non. Wi, ou konnen rezidans manman m nan tonbe. Li pa rele w, li pa di w anyen? Non manman w pa di m anyen pitit fi m. Enben li genlè ap rele w pou l pale avè w paske fò l di w sa, li pa ka ale pou l pa di w anyen. Konsa menm? Wi. Ah pitit fi m pa apresye jan manman w voye w vini an menm menm. Ditou pa. Poukisa papi m pa ka vin lakay ou lè w ap M pa di w pa ka vini cheri n ap avèti m bon e si w te vin la w pa t wè m. M pa chita, m toujou nan lari. Vin antre non. Yo men Donix menn. Chè, avan yè menn m manke kabine w ankò menn. Chè ponpye misye k mete l deyò menn. Yo menn, ou konnen pandan w ap chèche misye menn, yo m vin jwenn misye k ap pale avèk madanm mwen menn. Yo m sa nou fè m lamoral ankò menn. Chè m p ap ba w manti menn, m rale menn. Bon m panse m te gen bal menn m pa gen bal menn. M t ap kabine misye menn. Ponpye misye k mete l deyò frè. Tèt chaje menn. Yo men yo a tout te vin bay vag a bagay sa menn. Yo m pat ka bay vag menn. Yo avan yè m kwaze a misye la frè menn. Yo tap kabine misye. Monchè men m pa baw manti frè m se travay mwen kòmanse ap fè. Yo kèm kontan jou a menn. Yo menn, m sonje m tap pale avèw lòt jou la menn, m te di konsa ke jan nèg yo ap pran ap pran fanm ou an, ou konsa ou ka pran madanm yo tou menn. Ou te di konsa ke oh ou pa gen kapasite pou jan de bagay sa yo. Jan nèg yo ap fèl la menn, ou ka fèl konsa tou menn. Ou konprann, se ou menm ki pou mete jan de bagay sa yo nan ou menm epi pou fè yo tou menn. M pa wè pou ki rezon menn, ou oblije fè san koule pou tèt yon fanm menn. Yo mwen madanm mwen menn. Paske se pa tout bagay m ka tolere menn. Bon, depi jodi a menn, sa w di m nan m pap kòmanse reyaji sou sa menn. Sa m di w la menn, sa m di w la, eseye fè l epi w ap wè tout bagay ap nòmal. Se ou menm ki pou met gason sou ou, epi pou w rive sou madanm nèg yo, sa nèg yo ap fè w la pou w fè nèg yo l toujou. Yo menn, m ap kòmanse met gason sou mwen menn. Wè menn, sa m di w la menn. Yeah menn, yo, m kontan anpil wi frè. Ou konn bagay yo menn. Toujou la pou ou frè. Pa gen danje big. Bon pitit fi m, manman w ap voye w vini m pa rele m 1, li pa konn si m gen kòb nan men m, m pa menm kwè l ba w kòb pou vini. Li ban m kòb wi. Li ban m 30 mil goud pou m ba w, li di pou kenbe nan men. Ah pet choz. Ou papi li bon. Ou bon menm ki gason. Bon, jan m ap gade w la la, manman w pa byen swen w. Jan m konn pitit fi m nan te bèl, gade kòman w vin jwenn mwen. Ou konnen, manman ap pede pran ti pwoblèm tanzantan. Kounye a, e kounye a rezidans la tonbe kounye a. Omwen, li gen dwa voye kòb pou mwen kounye a. Kounye a li yon lòt kote, li al nan lòt peyi. Men w pa piti. M p ap viv pou w si e pa mwen k rele w, w pa janm rele m on jou pou mande m kòman m ye, gad kòman manman w voye w ban m san avètisman. M konn rele w papi, gen dwa mwa sa m fè ti neglijans m pa rele w men m konn rele w kòm m pa janm pale avè w, m pa renmen sa w di m nan. Sa k te pran m la mesye k fè m t al fè pitit sa bonè sa la mesye. Poukisa w ap di sa papi? Cheri papa w se yon pleyè l ye. M pran nan zen la avè w la wi. Kòman zen an? M pran nan zen avè w cheri. Ou gen fanm ki ret nan kay la? A 2 jou la wa wè m pran nan zen avè w. M pa renmen sa w ap di m nan. Chè, medam yo, medam yo derespektan, medam yo derespektan, m ap bat laponyèt mwen. Gou midi man, nèg medam yo vin sote sou mwen. Sa, si yo te fè senti m bloke la, mesye. E pa ekri sa k ap moute vit sou mwen an. E pa ekri sa ap moute vit sou mwen. Ekri sa! Ekri sa! Ekri sa! Ekri sa! Ou konnen se te mwen m t ap, ou t ap, ou t ap, ou t ap, ou t ap ouvè kakann ou reponn wi. M konnen se yon granmoun vizyon ye. Granmoun vizyon, wè jan w te fè m lòt bò a? Non kilè, kisa m te ba w? Mwen yon ti dlo, yo te gen sitwayen tankou m pou nèg yo kanpe tankou m. M ba w dlo, m ba w dlo, m ba w dlo nou kote jòn. Nou kote jòn. Yo nan kay ou, se nan kwi ou pral dlo wi. Nan ti kri yo konn piche a yo ban m dlo a m bwè, sa w konnen E pa sa menm. E men ki sa w ye ou menm? Monchè, m pa Antoulèka m vin jwenn ou, e pa zanmi m ou ye? M pa zanmi w menm. Antoulèka m gen yon konfli m ap pote w wi. Poukisa? Ou pa konnen neve m nan? Alens. Alens ou wè a, Alens pa bon timoun non. Alens fè moun frekan, ou pa konnen Alens di konsa tout grate yo se mwen e pou mwen yo ye, mwen ki toujou al manje yo, mwen pese mwen fè manje. Grangou tankou w, visye tankou w, w ap vin di yo ba w graten, oubyen e lè w t al kay ti Jochin nan e graten w t al manje? Pa sa menm non! On istwa te pase depi an 1900 jamè, ou ap repete li, e kisa? E kisa ou kenbe m nan kay e kisa? Kòm m pa kenbe w nan kay. M kwè nou de a ki t al nan graten an. Ou frekan anpil wi. Ou te fout pale pi fò nan kontan w ap vin di. Epi sa, rete. Lòt jou la m t ap bat yon laponyèt la. Monchè. Ou t ap bat kòk ou, ou t ap bat kòk ou. Oh, bonswa Christine. Kòman ou ye? Ah, mwen la wi. Ou anfòm? E talè, enben. Ey! E kisa? E sa m wè t ap mòmòte a la, e kisa? E kisa? Rantre wòl ou. Poukisa konpè? Ale, ale, fiyèt. Konpè! Ba, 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 tande. Jan mwen avè fanm sa konpè, menm si m t ap di yon bagay. E kisa m di w rete? Rete kisa? M pa jwe konpè. E menm kòm ki yon nan lou wè a. Valè lò ki genyen. Se li m renmen konpè. Ebyen kisa mwen, dènye sa m di la. Konpè, moun nan preokipe moun nan preokipe mwen. Wè li, m vann tout twèl zouti yo. Si se pou li mwen menm, m ap vann li avè w. Non, moun nan preokipe mwen. Mwen ki sa m pa rete kisa. Si w vle dòmi m tande sa m di la. M vann zouti yo. Vann zouti yo? Men mesye a vini la. Konpè! Ok. Konpè! M ap fè w rete. Onè Jos! Antre! Bonswa. Yeah, bonswa cheri. Kòman ou ye? Yeah, m anfòm wi boo. Jos pa la? Yeah, Jos pa la non cheri. Epi ou di m antre? Sa pa pwoblèm cheri. Oh! M pa renmen. Fò chita cheri. Yeah baby, ou mèt chita cheri. Non, m pap chita. Poukisa chouchou? Non. Hein? E kot Jos m te vini, Jos pa la. M pa oblije chita. Tande bebe, bon, Jos pa la, jis ou wè, men nou ka fè yon ti pale tou senp. Ah. Non, chita cheri, ou mèt chita bebe, tanpri. M pap chita. Silvouplè cheri. M prale. Ah, ou mèt chita cheri, ou mèt vini bebe. Alò, Non, m pap rete, non. Silvouplè cheri. Non. Silvouplè bebe. M di w m pap rete. Ah, ou mèt chita cheri, ou mèt chita, nou pa ka pale. Sa gen la? Pale non. Sa w fè menm konsa cheri? Mwen pa gen anyen non. Konsa w ye menm? Ya, konsa. Avan w te vini la, w te fache avèk yon moun? Non. Waw. Ou konnen m renmen w anpil cheri. Oh, ou renmen m? Oh baby, men poukisa w rete menm konsa cheri? Oh, pa di sa. Sa vle m prale wi. Men renmen w nan son mal cheri. Oh. Ou renmen m? Renmen w di la wi. Wi cheri, m renmen w anpil. Oh. Ou pa konnen mwen menm avèk madanm ou se zanmi, de bon zanmi? Ou pa di byen chouchou, sa pa yon pwoblèm cheri. Chita m ta fè yon ti pale avèw sou cheri. No, no. Non, silvouplè, poukisa cheri? Ou mèt pale, ou mèt pale, jis m ap tande. Menm ke mennaj mwen se zanmi w, sa pa anpeche m renmen w sa cheri. Oh, gen pawòl sa w di m wi. Ah baby, bebe, m ta renmen w di sa tou cheri. Sensèman. Wi. Poze w. M ap fout ou yon souflèt wi. Sa cheri? M ap pran yon souflèt. M pa ka zanmi mennaj ou kounye a la pou w arive di m konsa pou m renmen avèk ou kòman sa? Ah bebe, pa sa w di la cheri. No. Sa pa ka anpeche mwen non bebe. No, sa pa dwe fèt. Rezon chouchou. Li pa dwe fèt. No!